Bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo a. Jodi a nou vin prezante w yon aplikasyon ki iltra enpòtan pou kèlkeswa moun ou ye a, tip de moun ou ye a, kalite moun ou ye a, ran sosyal ou. E videyo sa li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou ou. Ou tande sa m di, m di l vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou nou. E sitou nan moman peyi yo ap pede lòk tou sa, videyo sa pral itil ou. E nou vin prezante w yon aplikasyon. Nou vin prezante w yon aplikasyon. Kòm ou konnen l deja, wòl nou se sa n fè, prezante w de objè e ki enpòtan e nan lavi ki kapab dire w, enben nou vin prezante w yon aplikasyon ki iltra enpòtan. Avan tou, nou prale la. Avan m kòmanse videyo a, w ap moute sou chanèl lan, w ap jèm videyo nou yo, w ap desann jiskanba, w ap kite yon kòmantè pou nou, w ap pataje videyo nou yo avèk zanmi w sou Twitter, WhatsApp, Facebook. Epi si w poko fè sa, kote ki make s'abonner an, s'abonner. E klike sou ti klòch notifikasyon an, seleksyone tout pou w ka jwenn tout dènye videyo nou yo. Mèsi. E men aplikasyon mwen vin prezante nou, se Lens Google. Lens Google, si w bezwen download li, ou jis ale nan App Store. App Store, epi ou ekri nan ba de rechèch Lens Google. M pa konn si nou wè l, Lens Google. Epi ou telechaje aplikasyon. Ou telechaje aplikasyon, ou gen plizyè, gen asistans, gen Lens, ou ka chwazi youn. Sa ki enterese w. Nan ka pa nou an, e Lens Google nou telechaje nou menm. E nou pral eseye prezante w li. Pa bliye abòne a chanèl la silvouplè. E kote nou telechaje l, kote l te ye, nou poko ouvri l. Ok, la, Lens Google. Men ni, n ap wè l make Lens, L-E-N-S, Lens Google. E nou ouvè aplikasyon nou, men kòman l prezante nou, e nan grafik nou, nòmal. N ap wè depi li parèt, li prezante nou tankou yon kamera. Men kisa wòl Lens Google ye, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa direksyon oubyen pozisyon w ye, ou ka ak Lens Google, ou ka fè rechèch, ou ka pale, ou ka li, ou ka achte, ou ka fè nenpòt sa w bezwen. Pa egzanp, n ap wè li gen 5 onglè anba. Anba n ap wè li gen youn ki an fòm tradiksyon, youn ki an fòm tèks, youn ki an fòm ba de rechèch, youn ki an fòm yon ti charyo, ou konn wè yo souvan nan bagay sit, w ap wè youn on fouchèt, on kouto. Se 5 onglè sa yo nou pral prezante w. Dayè n ap kòmanse avèk ti A nou wè anba, n ap wè l prezante an chinwa tanbyen osi. Nou prale la. N ap wè la, m gen yon tèks ki parèt devan m la. Pa egzanp, ou wè l make nombre de receptor. Ou wè, m ap mete l sou ti tradiksyon an. Go. Epi m klike. Baw. Ou wè l tradui l ban mwen. Nom du destinataire. Sa vle di, ak ti sa la, ou ka ap mache nan lari, ou pèdi avè l, depi w gen aplikasyon sa, menm lè bagay la ta ekri nan yon lòt lang, nan lang ou vle l tradui l pou ou a, l ap tradui l. Pa egzanp, n ap gade an background, n ap wè sou fèy sa m pwente kamera, n ap wè l gen yon ti tèks ki ekri mini, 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 piti, piti, piti. M ap fè yon zoom sou li. Wè, li kòmanse ap tradui tout tèks lan ban mwen. Men l p ap tradui tèks lan, puiske li menm li pa fèt pou tèks, li fèt pou yon fraz oubyen yon mo. Ou wè jan l tradui l? Or ke, sa vle di sa, si nou tonbe nan yon lari, nan yon ansèy, nou jwenn yon mo ke nou pa konprann, ak tradiksyon sa, nou annik pwente sou li, moun, nou pa bezwen pèdi tan al fè rechèch, nou gen. Si nou vle tou kopye tèks lan, nou ka kopye l an klikan sou sa tou, sou menm onglè a. Men si se nan lari nou bloke l, n ap wè tout enfòmasyon yo moute. Ok, sa se pou premye a. N ap prezante w dezyèm onglè a ki se onglè tèks. Nou wè l tou make tèks. Tèks lan li menm, kòm talè a, nou te wè jan l te pran reseptè a. M pral eseye pran ti bout tèks sa pou nou. Nou wè jan l seleksyone tèks la? La l seleksyone tout tèks la. Epi l tradui l pou ou. Ou konprann? W ap fè seleksyone tout, w ap gade seleksyone tout lan moute, epi w fè seleksyone tout, epi nou wè. Si w vle kopye sa, w al mete, ou voye l sou telefòn ou oubyen nan notebook ou, e sa yo rele kanè de rechèch ou, ou fè l, epi bingo! Nou prale, wè, ou ka annik kopye li, nou wè, nou wè m kopye afè m jan m bezwen nan, epi m pran sa m bezwen, epi m fè kopi, epi m kole l. Sa nou konnen l deja. M pral prezante nou twazyèm aplikasyon ki se rechèch. Nou wè rechèch la, li di otomatik rechèch. Pa egzanp, rechèch sa ou ka chèche nenpòt bagay sou li. Konn kisa nenpòt bagay ye. M pa vrèman gen yon lòt bagay. Ou ka chèche nenpòt bagay. Pa egzanp, si m ap chèche sin sa, bingo. Li ban mwen, men ni. M chèche sin Nissan nan. Nou wè sa l ban mwen la, li di m Nissan Motors, konpayi, tout blablabla, li ban m tout enfòmasyon de Nissan. E kounye a, kòm se chèche m ap chèche l, si m bezwen adrès lan, si m bezwen rele l, n ap wè l ban m, li tou make yon onglè ki make apèl. E gen youn ki make sitwèb pou m al chèche plis enfòmasyon, gen youn ki make rechèch. Si m bezwen kalite, e se nenpòt objè a ou genyen an, li prezante l konsa. Sa vle di ak Google Lens, ak Google Lens, m garanti nou lavi nou kapab chanje. Nou pa bezwen mande adrès, tout bagay. E kòm me tout aplikasyon m ap prezante nou, m prezante nou 3, m prezante nou tradiksyon, m prezante nou tèks e m prezante nou rechèch. Kounye a m prale nan ti bourèt sa nou wè a charyo a. M ap eseye klike l, nou wè li make acha. Pa egzanp, m lakay mwen, m bezwen achte yon pwodui. M wè l nan men yon moun, m jis fè foto l. Pa egzanp, si m ta jwenn yon pwodui la, kote m ba l, ok. M jwenn yon pwodui. Pa egzanp, m jwenn sa. Sa a se yon plim li ye. M bezwen achte plim sa, m pa konn kote yo vann li, m annik klike sou li. Men ni. N ap wè otomatikman plim nan monte. Bon, kilè men m te bèl konsa, nou wè? E n ap wè tout mak yo monte e si m bezwen plis enfòmasyon, m annik klike sou li dirèkteman, l ap voye m sou entènèt. Bingo! M panse ak aplikasyon sa, m garanti nou lavi nou kapab chanje, nou p ap pèdi, nou p ap tonbe nan de pyèj. Li rann lavi nou pi fasil. M pa di ke l pral ba nou lajan, men l ap rann lavi nou pi fasil paske l ap mete nou nan oryantasyon dirèk yo. L ap ba nou bòn enfòmasyon. Google Lens, se pa pale, se youn nan meyè aplikasyon ki genyen pou moun itilize. Gen anpil nan nou ki pa konnen, men mwen menm mwen chwazi pote l. E tou kòm si nou pran nenpòt lòt pwodui, kòm mwen pa gen lòt pwodui bò kote m nan la, e pou m ta prezante nou, bon, anyway, m pa jwenn lòt pwodui. E sa vle di, nenpòt pwodui ou gen, annik mete l devan, paske depi ou ouvè aplikasyon, ou fin telechaje l, ou fè, ou aktive l, nenpòt se kamera a l prezante w. Ou jwenn yon pòt, ou klike sou li, depi pòt la te amagazine, ou klike sou li, l ap di w men kote pòt la soti, men kote l te ye, men kote l pa t ye. Men ki, men sit pou tcheke, men kote ou ka chèche l, men tout enfòmasyon yo. Sa vle di, Google Lens se sa l fè. Alò, se youn nan aplikasyon kache ke pèsonn, ou p ap peye yon goud, li gratis ti cheri. Bon, nou prale pran dènye aplikasyon, nou pa vle fè videyo twò long. E talè, talè fò m ta jwenn. Ok. E nou pral pran lòt dènye aplikasyon sa. Nou wè aplikasyon sa, li make restoran. Pa egzanp, ou nan lari, ou bezwen manje. Ou bezwen manje pou manje. Ou klike sou ti bouton restoran sa, l ap di w men tout restoran ki pre w la. L ap di w restoran, epi l ap di w si w wè m klike sou li, li di m si m bezwen dèd pou m pase kòmand. Kòm mwen, m pa bezwen dèd, m pa bezwen kòmand, m p ap eseye klike sou li, se yon jis ansèy m ap ba nou. Sa vle di ou gen dwa nan lari a la, lè w fin klike sou li, li di w si w bezwen dèd, ou reponn li, epi lè w fin reponn li kounya, e l ap mande w, ou ka mande ki pla ki genyen, ou konprann, ou ka mande tout pla ki genyen yo, Tou sa, ou konprann? M espere ke nou byen sezi tout sa ke m di yo. Avèk Google Lens, lavi nou kapab chanje. Pa bliye li gen 5 onglè. Youn se tradui, n ap wè youn se tradiksyon, li make tradui. Dezyèm nan se tèks. E twazyèm nan se otomatik, otomatik rechèch. Sa se acha, sa m di charyo a, se achte. Sa se restoran. Alò, sa se kòmsi se yon package ki nan men w pou fonksyone nan tan reyèl ou, kote ou ka fonksyone, ou ka nan lari ak telefòn ou, ou chèche tout enfòmasyon, ou jwenn tout sa w bezwen yo. Anyway guys, m panse ke m p ap dire twòp e ak Lens Google, lavi w kapab chanje. E se tou pou ojodwi. N ap tounen pou yon lòt aplikasyon ou pa. Ciao.